Salut tout moun, jodi a mwen ansanm avèk nou pou mwen pataje yon istwa ansanm avèk nou. Chak fwa m sonje l sèlman, li fè m tris. Se istwa yon jèn fi ki gen rèv, men lavi te deside otreman pou li. Li se yon timoun non dezire, sa vle di papa l pa t vle manman l fè l. Demwazèl sa m ap di nou an, se yon moun ki vrèman mwen apresye l depi dè le depa, m pa t menm konn istwa l menm, men l deside esplike istwa li nan yon òganizasyon ke mwen ye e mwen deside repataje l ansanm avèk nou sou pèmisyon li. Paske mwen santi ke avèk sa nou kapab pran yon pakèt leson. Sitou moun ki ap viv an Ayiti oubyen nan nenpòt lòt kote, gen espwa. Malgre nenpòt jan sa ye a, gen espwa. Demwazèl sa, depi a 17 an, manman li ansent li ansanm avèk premye ti mennaj li, men paran pa l deside ke yo pa gen dwa fè timoun kounya. E fanmi papa l te deside di l tou, yo pa ka pran jan de moun sa yo nan fanmi l. Se twò, kòman m te ka di sa, yo twò ba. So manman deside pran responsablite l fè pitit la. Lè l fin fè l, nou konnen a 17 an, se trè jèn, li deside bay yon sèl ti pitit la. Li leve ansanm avèk matant li, kòm se te manman l. Dayè, li menm li te konnen ki te manman l. Yo leve li byen, yo pa gen okenn anyen avèk li. Jiska reto. Men, matant lan pa t janm fè pitit. Lè l gen 18 an, l ap fè reto. E lè sa matant lan vin tonbe ansent. Tout moun kontan, se byen. Men, matant lan te ap bati kay li nan peyi li. Lè l deside pou l al fè pitit li nan kay li, kounye a demwazèl la ap fè reto, se te nan mwad me, l oblije di pou l ka fin fè lekòl la, ba l rete isit Pòtoprens. Kounye a matant lan dakò, li chwazi rele yon tonton l, tonton an ki te ansanm avèk yon matant, yon lòt matant li, men yo pa ansanm ankò. Epi li deside pou li fin fè ti tan lakay li, pou l fini reto a. Tonton an resevwa l byen pwòp. Men, sansibilite tonton an avèk matant la se de bagay diferan. Mizè a kòmanse la. Paske pou l ale lekòl, tonton an rete Lali, li menm li rete Kafou. Pou l ale lekòl Kafou, kòb machin, lè matant lan voye kòb pou li, li gen dwa pa gen ase. Kounye a pou l fin fè rès la, tonton pa gen menm sansibilite a. Lè genyen pou l ale, l ale, men lè pa genyen pou l ale, l al apye. Imajine nou, yon timoun ki prale lekòl, sot, ki prale lekòl de Lali avèk Kafou. Li menm konn mande moun nan lari, li konn mande zanmi li ki nan lekòl ansanm avèk li, nou konnen kijan sa ye. Donk, li fini ansanm avèk lekòl la. Li tounen andeyò, kote matant lan ap viv kounya. Men lè l rive, sa li wè a pa fè l plezi. Paske tout jèn nan zòn nan, se avèk pitit yo ye, yo pa al lekòl, yo pa gen inivèsite, tou sa. So, li menm li di, la pa la m, si m vle reyalize yon bagay, m pa sipoze rete nan zòn sa a. Li di matant lan kanmenm, l ap tounen Pòtoprens. Matant lan di, non, w ap rete isit, dayè m gentan enskri w nan lise. Li di, matant, m ap tounen Pòtoprens, tou sa, paske mwen pa santi m ap bon bò isit la, ban m al chèche pi bon bagay sa yo nan Pòtoprens. Li mande matant lan pou li rele moun pou li, pou li kapab desann lakay yo. Kòm etandone yo te rete Kafou, matant lan gen zanmi li ki rete Kafou ki mande li mande moun yo pou l fè yon ti desant lakay li. Men, annatandan ke li di l pa pral lekòl kounya, l ap tounen l pral nan polis. Lè matant lan rele moun nan, moun nan di, enben oke, pa gen pwoblèm, m ap resevwa li pou ou. Se pitit ou, ou pa, li pa ka yon move timoun. Se vre, se youn nan pi bon moun mwen rekonèt. Epi, lè li rive, l al enskri nan polis la vrèman, eksetera, li rete nan kay la ansanm avèk moun yo. E fò m di nou sa, kay la te gen nenpòt 9 moun ladan l. Yo resevwa l ladan l e yo te byen resevwa l ladan l. Se pa t kon bagay ki te gwo, kòmsi yo te gen mwayen, men se moun ki konn moun. Se moun, lè yo ansanm avè w, yo ansanm avè w tout bon. Sa vle di, si yo gon pen, yo manje l a yo nèf. Se youn nan pi bèl bagay ki te ka egziste. Malgre mizè pou moun ap byen viv. Se pou respekte moun sa yo. Moun sa yo se a felisite. Moun Okap. Epi demwazèl la te gen 2 timoun nan pòy li ki gen menm laj prèske ansanm avèk li. Nan menm tranch daj epi ki pandan yo konn al achte pap padap nan yon nan zòn pi devan lari a. Lè yo al achte pap padap nan zòn nan devan mesye epi mesye a mande kot kouzin yo ye. Byen si paske yo tèlman byen viv tout moun panse fanmi yo ye. Nan li di m renmen kouzin ou an tou sa. Yo menm yo vin prepòte demwazèl la yo di l konsa o gade kiyès ki renmen w ou pa konn kiyès ki renmen w li di non kiyès sa. Lè yo esplike li bagay sa yo li di men menm entèl renmen m Li just pran rad li, li pran sandal li, li demare l al, men mwen ou renmen m nan, men mwen ou renmen m nan. Tandis ke se yon moun ki vrèman dou, se yon moun ki, kòmsi sa pa nan li menm. Men kanmenm, tout sa k pase se pou yon rezon. Wi, mwen renmen w, yon bèl timoun ou ye, kisa w ap fè menm? Li di, mwen menm, m pa ale lekòl pou kounya, men m ap chache yon djòb. Nenpòt sa m ta jwenn, m t ap pran, men pou kounya, e chache m ap chache yon djòb paske m bezwen yon djòb. E paske l pa ka di de mesye a, li pa lakay li, tou sa. Sa ou konnen, lè jèn fi ap ko pale ansanm avèk yon moun ki fenk ap kwaze avè l, ou pa ka di w nenpòt bagay. Mesye a di, e vre, si w bezwen yon djòb, m ap chache yon djòb pou ou. Li di, o, m t ap byen kontan. Li di, kisa w konn fè? Li di, a, menm si se lave veso m ap lave veso a, tèlman m bezwen yon djòb. Mesye a di, bèl timoun tankou w pou w ta nan lave veso, li di, nenpòt sa m jwenn m ap pran. Mesye a di, enben oke, pa gen pwoblèm non. M ap chache djòb la pou ou, m ap fè w konnen. Nimewo telefòn chanje. Men, li gentan konnen ke mesye a li menm se paske li bezwen mennaj ki fè li ap fè demach pou li, men nou tout konn sa. Men li menm li jis bezwen djòb la. Ann atandan, li te gentan enskri nan lapolis tou sa, men pako gen okenn swivi ki fèt. Sou 4 jou, mesye a rele li, li di l konsa, O, m te pale ansanm avèk tonton m pou djòb la wi. Tonton m di m konsa ke yo full nan djòb kote l genyen an, men madanm ni fenk pral ouvri yon restoran tou sou kote a, donk moun sa yo, l ap fè pale sa ansanm avèk madanm ni pou li. Rive lakay li kounye a l ap priye, l di mezanmi fè yo rele m, fè yo rele m, fè yo rele m. Lè l rive kounye a, apre yon nonb de tan yo rele l, yo di, o, fòk ou vin kote m wi, paske men moun yo te mande m pou ou a. Men, se kòmsi mesye a tèlman eksplike byen de demwazèl la kòmsi l te konnen l deja, moun yo tou pran l pou yon bon moun nan sans sa. Paske e kòmsi se Bondye ki fè mesye a pale de li menm byen konsa. Lè li rive kote dam nan, dam nan pa menm mande l kisa l konn fè, kisa l pa konn fè, dam nan tou just di l, mete tabliye w, vin pran mezi pou yo kapab fè inifòm pou ou. Inifòm nan se yon sòt de tabliye ke y ap fè pou yo mete sou rad li, pou l mete pou li vin travay. Kounye a li menm nan kè l, li vrèman byen kontan paske se yon ti djòb. Men, lè l rive, li wè moun yo poko fè anyen nan, kòmsi yo poko ba l fè anyen, li jwenn moun yo ap fè travay tou sa, li ede yo fè travay, l ale. Nan demen si Dye vle ankò l tounen, li vin ede yo fè travay san ke li poko kòmanse travay, djòb li poko kòmanse. Li ede moun yo chak tan. Se youn nan leson nou sipoze konprann. Lè w rive yon kote, sitou se ou menm ki nan bezwen, lè w wè moun yo ap foure men yo nan de seri de bagay, ou sipoze ede. Non pa paske ou ret ansanm avèk yo, men sa ap pèmèt ke ou debouche pou tou pa w. Sa se youn nan premye leson nou sipoze aprann. Apre sa, dam nan gen pou l vin ouvè restoran pou yo fin fè yon sòt de, kòman m te ka di sa, yon sòt de grande ouverture pou restoran. Yo ap kòmanse l ansanm avèk 300 dola sèlman. Epi, nan gran restoran an, rive bagay sa yo, l pa t menm konn kijan pou yo ouvri yon chanpay. Se moun ki vin, yo ba l responsab sèvez tou sa. L pa t konnen kisa yo t ap vin pran. Yo just di l, lè li k ap sèvez nan restoran. Li premye fwa l ap sèvi, li pa konn sa k rele restoran, li pa t konn al nan restoran, li pa t konn anyen. Premye eksperyans li antanke jèn fi, dayè yon 19 an l gen. Se lè l anndan inogirasyon an, yon dam ki ap ede li, di, ban m ede w fè sa, ban m ede w fè sa, epi dam nan tou montre l fè tout bagay. Se sa fè pou m di w, pafwa, ou konn rive yon kote, ou pa konnen, w ap di, a m pa konnen, m pa pral pran tèl bagay. Non, fòk ou oze. Menm si ou pa konnen, ou dwe toujou eseye. Se pa gen okenn anyen k ap rive nan sa ke si ou pran yon wont. Kounya, de nos jours gen YouTube, gen tout lòt, gen zanmi ou ka toujou mande yo konsèy lè w bezwen fè yon bagay. Lè w jwenn yon djòb, ou jwenn yon opòtinite nan nenpòt bagay li ye a, pa di non. Ale, al eseye fè l. Men pou m di w, menm pou ale nan djòb la, li pa t gen rad, li pa t gen soulye, li pa t gen anyen, paske pa t gen mwayen. Pa t deja pa t gen mwayen nan kay la. Sa vle di se yon zanmi ki ede l nan tout sa yo. Vin rive yon moman kounya, moun yo ki te ret nan kay la avèk 9 moun nan ki te dakò ebèje li a, pral soti nan kay la. Yo te rete Wane 89. Yo oblije ale rete Rivyè Fwad. Tout moun k ap fè w konprann kisa nou vle di nan zòn. Sa vle di zòn sa te yon ti jan pi chè. Kounya, kòm etandone yo pa gen mwayen, piske mesye a ki se sèlman grenn li menm ki se tèt fwaye a, se yon kawotchoumann. Konprann ki anplè bagay la genyen, ki jan moun yo te low class. Ok, pou yo peye, yo pa ka peye kay la, yo oblije al chèche yon kay ki gen mwens mwayen. Sa vle di mwens lajan pou yo kapab peye. Donk, y ale rete Rivyè Fwad. Kounya la, kòm etan done li menm menm l al travay, se de 8 è a 11 è di swa pou 300 dola, wi. L ap vrèman difisil pou li, pou l soti a 11 è di swa nan zòn Mon Repos, se la restoran an te ye, pou li ale nan Rivyè Fwad, a lè sa, yon jèn fi. L oblije chache yon lòt kote pou li abite.